Salut, salut mes amours, kòman nou ye? E m espere nou tout anfòm gras a Dye. E m ap pwofite pou m di nou byenvini sou chanèl Naomi Lafrance lan, ou menm ki te deja abòne, e ou menm ki poko abòne, m ap di w pa neglije fè sa. E klike sou bouton wouj la, e lè w fini, klike sou ti klòch la pou kapab resevwa tout notifikasyon nou yo. Jodi a nou pote yon nouvèl videyo pou nou. Nou kapab wè ki se yon remèd nou pral fè avè nou. Ki bon pou panari. An bon kreyòl, moun ki renmen pale bon kreyòl yo ki se panari. Ki se yon mikwòb ou resevwa swa nan yon pwodui w ap fè netwayaj, swa pandan w ap manje zong ou, swa yon blesi ou gen nan zong ou oubyen nan dwèt ou ou pran l. Kèlkonk. Gen moun k ap soufri anpil ak maladi sa, ki pa konnen kisa pou yo fè pou li, epi se yon bagay ki trete trè fasil. Kote m sonje kòman m t ap soufri ak maladi sa, m al lopital m pa jwenn solisyon, epi ti remèd sa t ap tann mwen la m pa t janm konnen lè m resi jwenn li, mwen te jije ke l te trè bon, e m di jodi a fò m pataje l avè nou tou, ak yon frè m yon sè m k ap soufri ak maladi sa, k ap bon pou li. Kòman nou pral fè remèd sa, kisa n ap bezwen? Sa se yon ti sèl, sa se lwil maskreti. E moun Ayiti yo konnen lwil sa trè byen, se lwil maskreti. N ap bezwen sèlman 2 engredyan sa yo pou n kapab prepare remèd sa. E lè dwèt sa pran pou l fè w mal, se yon dwèt ki, se yon maladi ki vrèman bay pwoblèm. Dèfwa li cho, se kòmsi se yon fyèv ou gen ladan l. Dèfwa li rete li anfle. Ooh, dwèt sa bay pwoblèm anpil. Jodi a m pote yon bon solisyon pou nou, pou pwoblèm sila. Kòm m moutre nou deja, m di nou kisa n ap bezwen. Nou p ap bezwen anpil bagay, se sèlman 2 bagay sa yo n ap bezwen. Se sèlman sèl epi lwil maskreti. Kòman nou pral prepare l? Ok, nou ka wè kisa m ogmante. M ogmante yon prelon pou n kab fè preparasyon an. Kòman nou pral fè l? N ap mete yon ti kiyè sèl. Nou p ap bezwen mete anpil sèl. Pou nou mete anpil sèl, se sèlman si n ap prepare pou tout yon semèn, nou kapab mete anpil sèl. Apre sa, n ap ajoute yon ti lwil maskreti. Gade byen pou nou wè kòman m fè l. N ap ajoute yon ti lwil maskreti. Ok. Apre sa, nou melanje l ansanm avè l. Apre sa, w al pase l sou dife. Ou kite l chofe pou yon minit oubyen 2 minit konsa. Ou kite l chofe yon fason pou sèl la ka byen fonn. Pou ka jwenn rezilta w ap bezwen an. Se yon remèd ki bon anpil, m ap konseye nou fè l. Nou mèt fè m konfyans paske mwen menm mwen jwenn rezilta ladan l. Sitou pou moun ki renmen lave anpil a men yo. Se yon maladi moun pran, moun, kòman m te ka di sa? Moun fasil genyen, sitou si w renmen lave a men, si w renmen foure men w nan dlo anpil. Se yon bagay ou fasil genyen. Mwen konseye nou tou, nou kapab fè ti remèd sa. L ap rete nou byen anpil. Lè w fin chofe l sou dife, kòman w ap fè l? W ap sèlman mete l sou kote ou malad nan zong lan dirèk. Kote ou malad nan tèt dwèt la, kote ou gen panari a. Ou pa mete l sou tout men an non. Ou mete l sou dwèt la, kote ou malad la dirèk. Ou pa bezwen mete l sou tout dwèt la, sèlman kote maladi a ye a ou mete l. Bat pou te ka mete l sou li kèd. Pa mete l sou li twò cho, ni twò frèt. Ni m pa di pou nou brile dwèt nou non. Pa mete l twò cho yon fason pou nou pa brile. N ap mete l sou dwèt la kèd, mezi nou ka santi l. Lè nou fin mete l sou li, n ap santi li brile nou anpil, l ap fè yon ti fè nou mal tou piti. L ap fè nou fè yon ti mal, apre sa w ap santi l ap rale pij. W ap wè kòman l ap rale pij mete deyò, pij yo nou wè a se fredi l ap rale mete deyò. Pa di paske nou wè l rale pij yo nou p ap mete l ankò non, nou sipoze toujou mete l, nou ka fè sa 2 fwa pa jou, maten e aprè midi. Alò, m pa di leswa paske nou pral dòmi, li kapab siye nan kabann nou, nou kapab mete l nan aprè midi. Chak nou mete l, lè l ap rale fredi a, n ap santi yon ti kras doulè tou piti. L ap rale fredi a, nou ka fè sa pandan yon semèn. Si pandan yon semèn nan nou wè li poko fin bon, nou kapab kontinye mete l pou jiskaske li fin rale tout fredi yo mete deyò. W ap wè lè l fin rale tout fredi yo mete deyò, si w kontinye mete l, ou p ap tèlman santi doulè a ladan l ankò, paske li fin rale fredi yo. Se jis lè ou wè w ap mete l, ou pa santi doulè a ankò, ou pa sipoze mete l ankò. Ou pa sipoze mete l sou li. Se yon bon remèd. Se yon remèd ki bon anpil. Menm si w ta wè dwèt la manje, anba zong lan manje, l ap geri l, zong lan ap vin pouse nòmal, zong lan p ap tonbe. Zong lan ap vin pouse nòmal e dwèt la ap geri. W ap vin gen yon zong nòmal ankò. Wè, w ap vin gen yon zong byen bèl ankò. Se ti konsèy sa m te pote pou nou jodi an. Pa bliye pataje, si n te renmen videyo a, bay videyo a yon like pou nou. Pataje sou WhatsApp, pataje ak zanmi w. Sa ka rive ou menm ou pa gen pwoblèm nan dwèt la, epi ou gen yon zanmi w ki genyen l, oubyen yon frè w, yon sè w, manman w kèlkonk. Pataje l avè l. Li menm l ap jwenn yon solisyon ak pwoblèm ke l genyen nan dwèt la, ki se panari a. Alò, m ap di nou mèsi pou ti pasyans nou te pran avè m pou nou te gade videyo a. Pa bliye, si w fèk monte sou chanèl la, abòne ak chanèl la, like videyo yo, kite yon kòmantè, pataje. Se sèlman sa m te pote pou nou jodi a. Tchaw!